Yè, mwen rankontre yon kamarad de klas mwen. Li di m konsa, Ey, Cerize, èske se menm sa mwen konnen ou t ap fè a, se li menm ou toujou ap fè pou viv? Mwen di l wi. Epi mwen di, mwen wè l fè yon jès, mwen di, ki pwoblèm ki gen nan sa? Mwen wè l pa reponn mwen. Mwen di, gade ban m di w yon bagay ke ou pa konnen. Yon avoka, avoka ap plede pou l gen lajan. Mwen di konsa, yon chany k ap siye soulye, ap netwaye soulye pou l fè lajan. Kèlkeswa tip de moun li ye a k ap travay nan lavi a, kèlkeswa tip de metye li gen nan men l nan, tip de komès li gen nan men l nan, l ap travay pou yon sèl bagay, pou l fè lajan. Sa ka rive ke ou menm, ou ka nan yon pi gwo pozisyon pase moun nan, ou ka ap fè pi gwo djòb pase l, bagay ki pou rantre plis kòb pase moun nan. M di lesansyèl, de moun nan travay pou moun nan antre lajan avèk onè respè, moun nan pa fè anyen ki mal. M pa wè sa gen okenn mal nan sa. Mwen di, e ou menm? Pouki w ap travay? Ya ou fè lajan? Li di m wi. Mwen di, mwen panse ke lè ke ou t ap travay la, se pa pou fè lajan non. Mwen di, ban m di w yon bagay ankò. E m ap redi w li ankò. Kèlkeswa sa moun nan ap fè nan lavi a, pa janm imilye l. Ke moun nan te nan nivo ki pi ba, nan nivo ki pi raz la, depi moun nan chwazi travay, moun nan chwazi pa detwi pitit malere, moun nan chwazi pa fè sa ki mal, wè moun nan ap travay, kèlkeswa metye moun nan gen nan men l nan, wè se pou l fè lajan, pou l pran swen fanmi l, nou dwe bay moun sa respè. Se moun sa yo nou bay respè yo nan sosyete a. Li lè li tan pou nou sispann imilye moun pou sa y ap fè nan onètete pou y ap viv olye pou n al aplodi moun k ap fè bagay nan salte pou yo viv.